antre. M ap mete w nan depo. Antre, antre nan depo a. Antre, antre pa w la. Lè m sonje lè m gen tan m ap pote w bagay ba ou pou manje. Frekansite. Non Peter, nou pa ka al konsa non men, m gon ide men. Ki ide w gen la? Paske nèg yo gon baz lòt bò a men, gon baz lòt bò a la fò m ta mennen ankèt pou m jwenn si se pa la fanm nan. Nou pap ka al konsa paske m pa konn kote l ye. Kijan w pral mennen ankèt la? Sa w konn de yo? Èske w konn moun yo? Non. Èske w gen moun lòt bò a w konnen? M gon nèg mwen la e m konnen k non baz lòt bò a. Men nèg yo toujou kòmsi ap kidnape moun lòt bò a. Ah, ou di moun nan konplo kidnape madanm mwen menm? Non, m se zanmi m ye, m konn eksplike m kèk bagay. Petèt sa m bezwen, m te bezwen al lòt bò avan pou m te konnen. Si se konsa nan nwit la ale, li p ap bon. Se pa sa la, m pa konprann li non. Tonnè boule m yo ban m vye yon fanm la, fanm sa. Epi gon lòt fanm nan baz la la ki rele Dadou, men lajè bouda l la, li p ap janm bay moun anyen. Epi Jackson pran lòt sa la, li vin lage l la. Si yo. Dadou! Sa w gen la? Men m pale w. Oh, kòman w rele m konsa? Oh, e mwen ki chèf. Chèf ap rele w, w ap di kòman m rele w. M pa gen chèf. Prese vit, prese vit, prese vit. Ala, m anndan la, m tande w ap blablabla. Sa w genyen? M ap. Men lajè mouda nou nan yon baz, n ap fè tenten nan bò isi a. Nou pa janm bay moun anyen nan baz la la. Chita la, m pale avè w. Pale cho. Si m mennen yon ankèt avan, apre sa nou rive sou nèg yo, l ap pi bon. Ok, sa w ta fè la? Ou ta ale kòmsi w al pale avèk zanmi w lan. yon zanmi w gen oubyen èske w konn nèg la byen? Èske w konnen l byen? Misye zanmi m ye, li toujou konn toujou pale bagay sa yo men nenpòt lè gen yon fanm nan baz la, nèg yo konn toujou esplike m. Tankou ou menm, tankou fanm sa yo ba nou jere la menm. Depi avanzyè Jackson banm jere yon fanm la, misye pa janm tou ka tounen la non, m pa konprann. Sa w vle di la? Sa w vle di? Li lè pou lajan tonbe menn, mwen m bezwen libere fanm sa pou yon lòt antre menn. Ah, m konnen lòt bagay. M tande w t ap blablabla anndan, sa w te gen la? Non, e pa de kesyon de sa, ou menm m pa konprann ou, men lajè mouda w non baz. Sa w ap manje konsa k ap soufle w konsa, yon dyab ou gen k ap gonfle w, ou ka bay ou men kèlkonk. Enben nan madivin mwen ye, yon fanm k ap okipe m, nan masisi vre gason di ou. Pare pou Jackson nan baz la. Chache konnen. An verite, jodi a lè w ap sòti ou pa wè m kote nan bagay la. Mwen ki pral m fè manje, gen manje sou pran. Nan yanm sa Bondye ba ou a. Yanm? Ki bò? Nan mouda w. Men w bay bò bouch ou retire nan ti pay. Ki bò? Wè, mo sa janm repete l ankò nan baz la. Ey! Ban m di w yon bagay, si w mele nan afè madanm mwen, m ap pete tèt ou. M pa. Wè, menm lè m ou zanmi m, kòmsi m rele w pou w al fè yon bagay avè m, men si w mele nan bagay madanm mwen, m ap pete tèt ou. Non, m pa nan bagay sa. Sa se yon misyon m ap voye ranpli, fòk nou ranpli. M pral mennen ankèt, nenpòt sa k tonbe epi m ap di w. Enben oke, pa gen pwoblèm non. Ann tou kontinye. Kòm m ap lakay la, e w a vin jwenn mwen. Lage m! Lage m! Lage m! W ap lage m? Men se sizèm mwen sou mwen, m elimine misye, lage m! Men lage m ou do. E bouda m ou bezwen wè? E vye mwen. Men, e bouda m ou bezwen wè? E bouda m ou bezwen wè? Atyèl frekan ou dwe m. Se men lage m ou tonnè boule m. May dò w a fon kadejak sou li. M pa bon sou sa, ou wè m pa bon sou li. E m konnen m ap bon sou li kanmenm. Kòm gen youn la Jackson ki te la depi avanzyè, misye pa janm ka tounen la depi avanzyè, m pral tire revanj lan sou li. E kòmsi depi avanzyè Jackson kite w la ou menm, kòmsi m pa bon sou Dadou la, e sou ou la m vin la pou m pran w bagay. Lage m! E kanpe! Leve, leve ti fi! Lage m! Leve pye w! Lage m! Kanpe! Leve pye w, leve pye w! Lage m! Lage m! Lage m! Lage m! Gade yon tenten mesye! Anmwey! Anmwey! M ap rele anmwey! Lage m! M ap fout mare djòl ou wi. Oh. Oh, sa ki la? Sa ki la, papa? Ou wè la? Nan lè la m ap flannen. Oh. Pati m t ap sòti la menm. Fò w chita la, nou pran pawòl. Kote w t al la? T ap pran lari menm. Sa ki la menm? Ou konnen papa, nou anba fredi a, papa. Sa ki E. Sa t ap fè anndan la? Ou gen fanm avè w la menn? Non monchè, fanm menn. Manman, ou gen sòt fanm konsa menn? Sòt fanm, a misye di. Ou pa sispèk sa tou non? Sòt fanm monchè. Èske fanm nan di mayo fanm? Sa pa mayo fanm? Non monchè, mayo fanm, men misye di non. Èske ou gen madanm la? Pa gen madanm la mwen, pa gen fanm la menm. Voye m kle a m antre anndan mwen. Monchè oh. Pa gen fanm la monchè. Non, voye m kle a m antre anndan mwen. Bon kay mwen mwen m di w pa gen fanm la monchè, sa w ap di konsa? Yon ti dlo m pral bwè. Dlo. Ann sot deyò avè n nan achte dlo a deyò avè n. Non anndan m. M pa gen dlo la menm. Ok m pral nan banyòl. Menm byè kounya m pral achte byè deyò menm. Non m pral nan banyòl. Non w ap gentan va achte byè menm. Depi ou vini w ap gentan bay menm. Kisa w gen anndan menm? Pa gen anyen anndan la non menm. Ou konnen kay sa se yon kay bagay li ye, nenpòt moun pa ka antre nenpòt kòman. Menm ke zanmi m li ye. Bon bagay anndan ou pa vle. Pa gen, ou menm pou ou menm ou panse fanm ki anndan men ou konnen gen de. Non men ou gen sòt fanm. Non men nan salon ou pa ka antre nan salon la nan moman. Ay gon sakrifis sot fè nan salon la pou ou ka antre. Ok ann kite, ann kite bagay sa. Ann soti. Ou te gen pou di m yon pawòl, kisa ki gen la? Pawòl, m pa p di w anyen monchè. Ou fèk di m yon pawòl. Ann al achte bagay la pito, ann achte bagay. Ki bò? Deyò la nou vin la, n a pale. Yeah. Sa k gen anndan la konsa? Poukisa tout bri sa a? Mesye a ou te kite la li menm ki vin la li fè kadejak sou mwen wi. Kisa? Fè djòl ou la, kisa wap pale nan oh oh, ki wap fèm wap fèm la moral? Ki frekan sa, ou frekan wi. Epi tou san kapòt te kwè l fè bagay avèm wi. Ou te dakò? Pa pou de pa konplo non. Bon mesye a vin la l marem li fè bagay ansanm avèm li bouche bouch mwen li gen zam kisam ka fè? Li baw kou? Wi li banm anpil kou anndan. Men fèmen djòl ou la, banm lapèm. Banm rele, map rele Jackson, m pa ka sipòte bagay sa. Kè kap rele m la menm. Chet! Redi a kap rele m la menm. Wi, alo, sa k gen la? Alo. Kòman w ye la Jackson? Kote w ye la? M bezwen w nan baz kounya. Wè Lady se pa ann pale non sak cho menm. Wi. Ou pap ka vini? Men banm di w non. Dezero fè yon bagay la m pa renmen l. M pa renmen l non paske banm di w yon bagay. Li antre anndan pandan m la li di wi l santi l ta wi pou m ba l goute yon pakèt bagay misye si m te fè menm jan avè l m tap si wè si nou pat pale m tap tire l la. Nou di m pa tire moun nan baz lan konsa. Oh! E piga piga nou bwè lakay la nou sou non menn. Apre sa m vire, m pou m pa nan diskisyon avè l mwen vire mwen ale. Li antre sou dam nan li fè bagay avèk dam nan. M vin ap jwenn dam nan ap kriye la. Kadejak ou di m Dezero fè sou madanm nèg la menn. E nou pat pran fanm nan pou n te fè kadejak sou li pou n te fè vyolans non menn. Nou te jis pran kenbe manzè pou n te ka fè kòb avè l menn. Sa vrèman fèm mal Jackson menm ke m son m son aslè se vre men m gen fanmi mwen gen manman mwen gen sè kèm kèm fèm mal fòk ou vini wi fòk ou vini. Non sa misye fè a pa bon menm sal fè a pa bon menm m pa apresye jès la menm kèt menn sak pase menm sak pase menm. Ebyen ok pa gen pwoblèm non e kounya m rive la menn, kounya m rive la so map degajem la menn m antre nan baz la. Ya, m ap fè Dezire wè koulè sann jodi a. Nou pa vle m tire l, m p ap tire l, men fò mwen fè l wè koulè sann. M p ap touye l, m ap tire sou li kanmenm. M ap fè l wè koulè sann. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ok, pa gen pwoblèm, m pral jere may mwen. Derespektan monchè. Menm mwen menm si m dòmi di nèg sa ap met bwa sou mwen. L ap met bwa sou mwen. Nèg la pale avè m, li gentan ap tape m non. Kèt menn. Sa Dezoro fè la menn? Nou kenbe madanm nèg la menn, misye pran fanm nan l al fè vyolans sou li menn. Shit man! Misye pa nèg pou n kenbe nan baz la menm non man. Antoulèka m pral wè si m ap antre la menm pou m ka al jere may mwen m al nan baz la menm. Kèt, m gen anpil pwoblèm la wi, sa m fè la? Tout sa m fè pa bon, tout sa m fè pa bon mesye. Men Bendy pati la, li te di m li pral mennen ankèt, but depi yè li pati li poko janm tounen pou l di m anyen, li poko janm pot kenn enfòmasyon ban mwen. E yo mande m 50 000 dola? Nèg yo mechan. Dadou bon zanmi m ki toujou vin la l ap manje avè m, bwè avè m. Tèli, yo vini pou yo kase kay mwen konsa yo pran tout afè m. Kounye a yon kesyon de Jackson ki kenbe madanm mwen bagay sa yo. E m te pale Milou wi, m te di l pa sòti. Monchè Dezir, sa w ap kache m konsa ou pa vle di m anyen menm? Monchè, m konnen bagay yo. Lè m pa vle w antre a non. Gen moun anndan. Gen moun anndan? Ya, gen moun anndan la. Ou pa t, e sa w pa t vle di m nan? Men monchè, moun nan, kòm m te ka esplike w menn. Men m pa vle pou met bagay la nan lari men. Kòm e zanmi m wi. Depi lontan monchè w konn Dezir mwen menm. M pa yon nèg ki jouda monchè. Gon fanm Jackson kidnape men. Oh kidnape tou mesye. Ou konnen la e baz la. M te di l pa sòti. Si l pa t sòti, m pa t ap janm nan tout tenten sa yo. M pa t ap nan bagay sa yo. Antouka ban m rele misye mwen. Alo! Yeah man, sa k gen la? A zanmi pa w nan pwoblèm man, ou konnen yo kidnape madanm mwen man. Yeah, yo kidnape madanm mwen la, m pa wè sa m fè la man. Bon m te sòti m t al kraze brize anlè a wi. Monchè man, ou konnen Jackson e fanm nan di m li se madanm Peter man, men m pa konn kiyès ki Peter a man. Madan Peter? Wi. M pa konn misye non bro. M pa konn misye. Men ou konnen misye met fanm nan la depi avanzyè man. Lè fini m gon lòt bèl fanm nan baz la. Lè m di gon lòt bèl fanm nan man. Nou gen fanm nan baz la mesye n pa envite m mesye m konn ki nèg m ye. Monchè men lajè bouda fanm nan. Tout sa m kenbe l la jodi a pou m fè yon kout sou li. Manzè pa dakò menm. E kanmenm, m ap fè yon twa pwen sou li kanmenm. Mesye, fò n envite m nan baz la menm. Kote w fin di m sa menm m pa prete non ase. M gon bagay m pral fè menm. Men, m p ap ba w manti menm. Genlè m santi sant fanm nan vre. M sot fè yon twa pwen sou sa k anndan tou menm. Men lago non menm, n ap pale. N ap pale menm. Enben oke menm. Ya. Ya. Monchè, malgre m di misye sa, men m pa kwè misye, kòm misye se zanmi m li ye, m pa kwè misye ka met pawòl la nan lari non. E pa fanm Peter a ye mesye. Peter te di m pou m al ranpli misyon avè l. M pa prete sou sa pou m pral di Peter sa. M gon zanmi m ki rele Bendy. Bon, li di m li gen youn nan nèg yo, li byen avè yo menn. Kounya l te al mennen ankèt pou mwen. Ya menn, m tande yon moun nan pòt la la. M pral gade kiyès. Ya, enben oke, pa gen pwoblèm non, nenpòt sa k fèt m ap di w. Ebyen dakò baz. Ya. Oh, Wendy. Oh, sa k gen la menn? Antre non, kounya w ap pale de yo menn. Ah, monchè. Kèt, chita non menn, chita pou n pale. Sa k fèt menn? Ah, misyon ranpli menn. Ou kwè m te di w e m pral ranpli misyon an anvan. Sa k fèt menm? M sot pale a misye la menn. Bagay yo mache menn. Non men esplike m sa k pase. Fanm nan la monchè, nan men nèg yo li ye. Sa vle di nan baz m t ale a e la l ye? Nan baz la l ye. Ok. Kisa w fè ankò? Kisa misye di w? Bon. Yo pa bat li non, yo pa fè l anyen. Jan m aprann misye, yo vyole madanm ou. Shit!